Gen gwo evolisyon nan dosye Odma, ou konnen depi kèk jou ki domine aktyalite a pa rapò ak operasyon lapolis melanje ak popilasyon an te al fè nan Latibonit kote baz Gran Grif yo menm yo te loje yo. Aktyalizasyon yo tonbe, nouvèl yo pa bon pou Odma ditou. Non, yo pa bon. Ou konnen deja popilasyon an te gentan maspinen plizyè gwo sòlda Odma, plizyè nèg nou konn ap gade sou foto ansanm ak Odma avèk yon pakèt gwo zam. Popilasyon an yo menm, yo te gentan, m pa ka di mo yo, men yo grav, rache nèg sa yo, fè yo fè ti mòso. Sa ki te gen chans rive nan komisarya yo menm pa mouri, men bagay lan li pase mal osi pou Odma. Nan videyo sa a, byen rapid, mwen pral eksplike w kòman sa ye pou le monsieur le chef, paske n konnen se li ki jeneral siprèm baz gang sa a, alò ki te, m pa konn si m ka di l konsa. Nou konnen tou, Odma se youn nan nèg ki te toujou di a haute voix ke se yon ofisyèl nan leta a ki ba l zam pou l fè sa l ap fè a. Daprè anpil moun, Odma se yon jèn gason ke politisyen ayisyen itilize, men se yon jèn gason petèt ki te ka itil peyi a yon pakèt bagay. Kote zam sa yo fè, paske n konnen Odma te gen anpil manch long ansanm avè l, kote zam yo ye? Kote Odma ye? Kisa k pase egzakteman? Èske vrèman baz Gran Grif fini? Rete la. M pral eksplike w byen rapid. Bonjou, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Ankò yon fwa, pa bliye m se Kesnel Dorlean. Jodi an, Kesostò deside di m fò m mete yon lòt bagay nan pye m. Sa se Balenciaga. Hum. Antouka, Kesostò deside mete m yon lòt fason, yon lòt jan pou n ka wè m, paske nou renmen wè lè m chèlbè, lè m fre. Men pa bliye tout frechè sa a, tout gran panpan sa a, se gras ak Kesostò ki fè m ap fè l. E ou menm ou ka fè l konsa tou lè w rele nan nimewo telefòn Kesostò yo pou w ka achte oubyen pase nan youn nan magazen nou yo, m garanti w ou pa ka pa soti jènjan. M pa konn kòman w wè m la? Pa ban m manti non, di m kijan w wè m. Èske w wè m bon? Se pa ri pou n ta ri paske se nouvèl lanmò n ap pale, se nouvèl san k ap koule, se nouvèl move imaj ke n pa menm ka montre w, ke n pral ba ou. Men n konnen trè byen tou, nan emisyon sa a nou pa konn strese moun. Kèlkeswa sa k pase a n ap ba ou l ak yon ekilib. Paske n konnen, kèlkeswa evenman k pase, strese w, fè w kriye, fè w tris, p ap chanje anyen nan reyalite a. Donk, rilaks, aksepte enfòmasyon an jan l ye a. Aksepte reyalite a jan l vini an, epi pwen ba. Se konsa nou menm nou jije ke li enpòtan pou n pa maltrete lespri moun k ap gade nou. Bon! Depi plizyè jou la a, lapolis ak popilasyon an detèmine. Non sèlman yo detèmine, yo met anpil fòs nan travay sa a ki se rive eradike kesyon gang nan Latibonit. Men n konnen anvan sa, lapolis te dechennen nan tout lòt kote yo, prensipalman Pòtoprens, si n ta di Vilaj de Dye, Kwadèboukè, nèg yo te detèmine pou yo fini ak kesyon banditism. Men kounye a, se Latibonit li menm ki jwenn yon goute nan bagay la. M rele l yon goute paske batay la poko fini. Kote zam Odma yo? Gwo zam mitrayez manch long nou konn wè Odma ap montre yo. Kote yo ye? Kote Odma ye? Hum! Tande byen. Alaso! Alaso! Sa ki mouri! Popilasyon Latibonit lan, yo frape pye. Yo di yo menm yo pa dakò ak kesyon bandi k ap pawaze e sitou ki anpeche yo travay. Pa bliye, Latibonit s on plèn ki aktivite prensipal yo se plante e sitou plante diri. Nèg sa yo, yo menm, malerezman youn nan abitid yo te genyen se koupe kanal ki pote dlo ale nan zòn nan. Si pa egzanp, yo vini la, yo mande w yon kòb, oubyen yo konnen w te pale mal nan zafè yo, pou yo pini w, yo koupe kanal yo. E le pire, yo menm, le fè ke yo rete anlè, moun ki ta dwe netwaye oubyen al debouche kanal yo pa gen aksè avèk yo paske y ap touye yo. Yo vòlè machin, yo vòlè kamyon machandiz, yo fè tout sa yo vle. Men, popilasyon an li menm te toujou ap swiv e yo te gen yon objektif. Yo potko gen fòs, yo potko gen akonpanyman. Otomatikman, yo jwenn akonpanyman lapolis, ay wi, yo fè dega. E dega sa yo fè a, m rele l dega paske se san k koule, li koute lavi Odma. Odma se chèf bandi sa a li menm ki malerezman nan afwontman avèk lapolis, daprè anpil enfòmasyon te resevwa yon katouch, ta sanble move kote, zòn pwatrin li. Nou konnen, zòn sa yo lè w resevwa yon katouch ladan yo, e m sur e sèten, si Odma resevwa yon katouch, e pa nenpòt katouch l ap resevwa. Paske polisye ki t ale nan operasyon sa yo pa al a nenpòt zam. Non. Se zam ki pou detripe w. E si pa chans, katouch la mal pran w, ou gen tout posiblite pou pa sove. E n konnen nèg sa yo se pa nèg ki ka ale lopital, e yo pa gen medsen pou di pou yo ta gen yon klinik prive lè yo blese pou yo ta pran swen. Pa gen sa ditou. Nèg sa yo se si ke pa gen moun k ap ka retire katouch la anndan yo. Lè yon katouch pran w nan lestomak, pou yo retire l pou w se yon gwo operasyon pou fèt, e pou w fè yon operasyon ou oblije ale nan yon lopital, e nèg sa yo pa ka al lopital, se sa ki koz tou, daprè anpil, daprè oubyen dènyè enfòmasyon k tonbe la a, Odma gèlè fè vrè l pou yon lòt lè l. M pral kite w tande jounalis la li menm k ap eksplike sitiyasyon an, daprè tout enfòmasyon se yon ansyen ofisyèl nan leta a ki bay enfòmasyon. Men anpil kesyon ke popilasyon y ap poze, Kòman si palmantè sa fè konnen Odma mouri si pa gen foto si pa gen videyo? Epi l di tou, moun yo di tou, yo pa t kwè nan bagay sa ditou paske fòk yo ta gen foto ak videyo kote Odma mouri a. Men gon rezon ki fè pa gen foto ak videyo. Se pa mwen k ap di w li non, m ap kite w tande l menm nan bouch jounalis lan li menm k ap eksplike w. Epi mwen menm m ap fin ba w rès bagay la. Odma bel e byen mouri se konfime. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bali boul Mèsi. Mèsi. Bali boul Misye mouri Luckson enben misye Luckson antere misye Luckson antere misye li pat dakò okenn moun fè foto Odma e yo gen de twa moun anndan rezo sosyo e ki nan bay medya an liy kèlkonk k ap voye monte men se Efektivman. Mèsi anpil Esaïe, mèsi anpil wi. Se sa, se sa m te vle bon. M t ap kite gen de bagay m te dwe pale avèk nou lendi men efektivman m te konfime l pou nou la, m pale avèk yon ansyen palmantè, Odma mouri, Odma fin pran katouch pou m fini avèk nou, li pran katouch, li soufri anpil, li soufri anpil, li t ap goumen pou l reziste. Selon ansyen palmantè m pale avè l la, li di nèg li yo tiye l. Di yo mèt fiziye l. Fiziye l nèt. Ok? Ok? Si Odma mouri, ak anpil rezèv ke n ap di sa, paske nou pa gen prèv tanjib ki pwouve lanmò sa a. Men, daprè eksplikasyon yo di, Odma te nan yon eta kritik ke nou menm nou te konnen aprè l te fin resevwa katouch la. Li posib pou l mouri. Sa trè trè evidan. Mentnan, yo di tou, Odma te mande pou yo touye l, fin touye l paske li p ap ka soufri e se si ke li menm li p ap dakò pou yo arete l pou l wè l pral pase devan lapolis ou ankò se lapolis ki pral fè l pase rès mizè yo. Li mande nèg ki ansanm avè l yo touye l. Sa se yon bagay nou wè souvan, sitou nan gwoup gang oubyen nan rezo mafya. Kounye a, non sèlman yo touye l e yo site non moun ki tiye l la ki se Nixon, yo di yo pa t dakò pou yo fè foto Odma ni fè videyo l, yo antere l. Sa a s on enfòmasyon ki gen anpil rezèv paske ou konnen nou menm nou sipoze pran anpil prekosyon nan enfòmasyon ke n ap ba ou. Rezèv sa yo se paske enfòmasyon ap sikile men se depi kèk tan l ap sikile gen moun ki di ke Odma mouri. Kòm etan done nou pa tande l pale, e nèg sa yo toujou cho pou yo pale aprè yon operasyon, jiskaprezan nou ka gen rezèv sa a ke sitwayen an genlè fè zèl vrèman pou yon lòt lè. Men pa deplase sou kanal sa a paske tout konfimasyon yo se la n ap ba ou l. Men kounye a, Odma mouri. Ann sipoze sa. Ipotèz, Odma mouri. Men zam sa yo, kote yo ye? Gen anpil chèf ki tonbe vre, gen anpil nèg sòlda yo tonbe. Popilasyon an touye nenpòt 6 ou 7, yo rache yo. Men kounye a, e zam sa yo? Èske baz la ap kraze? Ann Ayiti, se pa premye fwa n ap viv sitiyasyon kote y ap touye chèf gang. Se tout tan sa ap fèt. Men, otomatikman, chèf prensipal la mouri, kèk jou aprè, gen yon lòt moun ki toujou ranplase l. Sitiyasyon sa toujou lage peyi a nan ensètitid. Se kòmsi nou toujou nan yon etènèl baz gang ki pa janm fini. Paske nou toujou gen yon lòt ki ranplase yon lòt. Kisa lapolis fè pou anpeche sitiyasyon sa a? Kòman popilasyon li menm ka kontribye pou y asire yo yo jwenn zam sa yo kote yo kache a, pou yo remèt yo bay lapolis? W ap dakò avè m, tout grandizè k ap fèt yo se paske nèg yo gen zam. Yo gen materyèl non sèlman pou yo fè krim, e pou yo bay presyon tou pou yo fè fòs ak lapolis. Mentnan, popilasyon an ki kontinye mennen batay sa a bò kote lapolis, nou espere ke yo kontinye jiskaske yo eradike vrèman baz sa a ki pa t janm sispann fè moun yo soufri pandan tout on lon peryòd. Odma mouri, se enfòmasyon an. Men ak anpil rezèv n ap di w gen anpil konfimasyon ki pou vini toujou. Se sur ke si sa pase egzakteman jan jounalis Radyo Mega a di l lan, se sur ke nou p ap janm jwenn foto, amwenske yo ta al retire kadav la nan twou a pou yo montre nou kisa k pase egzakteman. Men dan le ka kontrè, nou konnen depi n pa janm tande sitwayen an, nou ka konsidere l kòm mò. Paske nèg sa yo, yo renmen pale. Yo towo. Yo renmen fè wè. Yo renmen fè montre ke yo iks, yo igrèk. Ou sonje, lè popilasyon t al lakay misye te kraze kwa a, touswit, misye pran radyo pou l pale. Pou l di yon pakèt, pou l fè yon pakèt grandizè, ouvè kò l, fè yon pakèt estera. Men kounye a, nou pa tande twit. E n konnen gen anpil nan sòlda misye yo gen videyo ke n pa ka montre w, videyo 100 k ap koule se si ke sa yo ou p ap ka wè yo e pa respè nou gen pou ou tou, nou oblije gen imaj nou pa ka montre w paske nou p ap strese w. Èske w kontan lanmò Odma si l ta mouri? Èske w kontan travay lapolis ap fè a? Si wi, pa neglije di nou nan kòmantè yo kisa w panse de travay lapolis lan sitou travay popilasyon Latibonit lan tou yo menm ki ede lapolis nan fè kalite gwo travay sa. M renmen w anpil, m sèlman rete pou m raple w ke Kesso Store te voye vre jodi a. Yes! E trè senp, trè klas, san konplikasyon, san estravagans, m santi m chèlbè. M renmen w anpil, n ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.